Salut! Byenvni sou chanèl pa nou an, Serious Prodz. Jodi a la nou pral ba w dekò entouchab e kèk atis tou nan HMI la ki entouchab. Lè ou pale de kò entouchab, se de kò bandi legal ki fè sa l vle anndan yon nasyon. N ap pran yon ti kout poz avèk entwo chanèl la, n ap tounen pou n ba w kò entouchab yo. La nou tounen ankò pou n ba w kò entouchab yo e kèk atis tou nan HMI la ki entouchab. Pou n kòmanse, n ap kòmanse G9. Se yon kò ki fòme de 9 baz, de 9 gran baz. Chak baz sa yo, li gen yon kòmandan k ap dirije l. Malerezman, nou p ap ka site non kòmandan yo pou ou k ap dirije baz sa yo. Nèg G9 sa yo toujou gon mo, toujou repete, fanmiy e an alye. A vle di, ou ka pa fè pati de fanmiy lan, men ou ka yon alye kanmenm. A vle di, li pa yon bagay piti, li pa osi senp ke sa. Fantom 509. Yon klan ki vrèman entouchab. Manyen yonn, manyen tout. Se klan sa k ap fè anpil aktyalite anndan peyi Dayiti. Klan sa se yon pati nan PNH la ki fòme Fantom 509. Daprè mwen, lè m te tande bay sendika sa t ap pale nan lari a, mwen m di Ayiti poko prè pou l ta gen sendika. Sendika se yon bagay ki legal, li nan pifò peyi, men Ayiti gen sendika, m deja wè se yon pil gwo deblozay ki ta pral gen. Bandi Legal. Bandi Legal se yon klan entouchab depi trè lontan, kreye pa Michel Joseph Martelly. Depi lontan, nou toujou ap pale de Bandi Legal, e Bandi Legal la li pa gen sèl li anndan l, li gen plizyè lòt moun ke nou pa menm konnen menm e ki vrèman legal tout bon vre. Sa se kèk klan nou konnen ki vrèman legal e nou fè videyo sa pou n ka di w li. E si w konnen yon klan ki legal nou pa mete nan videyo a, w ap jis fè yon kòmantè epi n ap fè videyo ansanm avè l. Kounye a la nou pral ba w kèk atis tou nan HMI la ki entouchab. Wendy Traka, se yon atis ki vrèman entouchab nan HMI la. Si w ap pale mal li sou rezo a, chinwa, chinwaz li yo ap pale mal ansanm avè w tou sou rezo a. Yo ka menm detwi karyè w si w se yon atis. Sa k fè mwen oze di e yo ka detwi karyè w antanke atis? Menm moun sa yo k ap felisite Wendy, menm moun sa yo ki fou pou Wendy a, se menm moun sa yo ki abòne ansanm avè w. Lè w ap pale mal konsa, li ka pa dakò sa w di a e li k ap dezabòne ansanm avè w. A vle di ou ka wè yo fin dezabòne ansanm avè w epi yo lage operasyon unfollow. Lè sa, li p ap bon pou ou. Mechans-T, se yon atis tou ki entouchab. E ki entouchab vrèman. Ou ka pale mal de Mechans-T tou, e li ka pa bon pou ou, w ap jwenn anpil kritik sou rezo a. Roody Roodboy. Roody Roodboy se yon atis tout moun apresye nan tout kategori, ou mèt te renmen rap, ou mèt te renmen rap afwo, ou pa ka pa renmen Roody Roodboy. Sa fè depi w pale mal de Roody Roodboy, nenpòt moun sa yo ka di w se egri w egri de Roody Roodboy, ou pa renmen atis la avanse pi devan. Mèsi paske w rete nan fen videyo a. Abòne avèk chanèl sa Serious Prodz. Sa fè lontan n ap di w abòne ou potko janm fè sa, men jodi a se meyè okazyon ou ka jwenn pou fè sa jodi a la. Abòne avè l, pataje l a fanmi w, zanmi w, jis pou fè moun konnen chanèl lan plis.